Jedi 22 mas 2025, e move nouvèl pou moun Ti Rivyè Latibonit. Bandi Savyen anvayi bouk la, plis pase de 57 moun deja blese lopital e plis pase de 20 moun deja tonbe. E franchman n ap di mèsi avèk leta peyi n ki mete n nan difikilte sa. Malgre prezans lapolis la, nèg yo fè sa yo vle, sa yo pito nan bouk Ti Rivyè. Han, mezanmi, sitiyasyon vrèman konplike e malgre m pa gen fòs, e m pa gen ase de fòs pou m fè emisyon jounen jodi a, men kanmenm, e fòk mwen di n kèk sa k ap pase o nivo de Ti Rivyè Latibonit. E alò m kwè se moun sivilize ke nou ye, e n ap wè emisyon manke chalè, e pa fòt mwen, paske m pa gen ase de mo pou m di nan emisyon an jounen jodi a. E m vrèman santi m tris, m pa ta fè emisyon an non, men m oblije m di, e lè ke gen yon evènman k pase, fò m ka fè zanmi Antèn Zen Nouvèl yo wè sa k pase a, e malgre gen yon videyo, mezanmi, humm, m kwè ke videyo sa deja viral, men m p ap oblije mete l sou chanèl la, paske jan n ye a la, bagay yo anpil wi. Nèg yo pa panse ke yo gen manman, yo gen papa. Humm. Fè yon koutdèy byen rapid san twòp literati, moute sou Telegram, tape Antèn Zen Nouvèl, e gen plizyè moun ki di yo fè rechèch la yo pa ka jwenn mwen. Tape Antèn Zen Nouvèl, e m kwè ke w ap jwenn mwen pou m ka fè w wè videyo a mezanmi. Se tèt chaje. Humm. Pou sa nèg ya fè nan bouk Ti Rivyè la a mezanmi, si moun yo pa kite bouk Ti Rivyè bay polisye sa yo, e pou nèg Savyen yo pran polisye sa yo tou vivan, ti pèp la ap pase mizè mezanmi. Malgre prezans lapolis la pou nèg ya fè sa y ap fè a la. Humm. Pa gen ase de mo pou m fè emisyon an non. E franchman w ap wè emisyon an kòmanse frèt epi l ap fini frèt. Paske vibe, lè m ap prepare vibe emisyon an, se yon emisyon ki trè cho. E tout moun anvi tande emisyon an. Epi gen anpil, anpil verite anndan emisyon an. Men, m oblije pa gen ase de fòs jodi e vandredi 22 mas 2025 la pou sa m wè nan Ti Rivyè Latibonit la jodi a la. Mezanmi, bagay yo vrèman konplike. Pa gen ase de mo. E kidonk, rete sou videyo de enfòmasyon, tout detay ap vini. Nou gen jounalis nou prezantatè pou plis enfòmasyon. Ann tande mesye yo. Ou pral tande plis detay, plis enfòmasyon sou sa k ap pase o nivo de Ti Rivyè Latibonit. Malgre prezans lapolis la, mesye, hum, sa se yon jwèt, yon jwèt k ap jwe. E, antouka, ann swiv. M ap mande pou abòne, pataje, like. Lè ke ou abòne, ou pataje, like, ou met lajwa nan kè n. Rete la, n ap tounen.